Kò m, m ap chita pandan tout jounen an pou montre, m ap montre w tout tèks ki pou montre e gason k chèf fanm. Lè mari l vin chèf li de fwa, doub. Men se gason k chèf li. Gen bagay fi a pa gen dwa fè l, e paske li respekte gason. Vwale, e se legliz la pèp la ye. Tande, pou sove fò manje pawòl la. Konbyen moun ki vle manje pawòl la maten an la? Konbyen moun ki vle manje pawòl la maten an la? Konbyen moun ki vle manje pawòl la maten an la? Tande, m pral di w pawòl ki fò, sèvitè. Vwal siyifi kache, sere. Èske nou vle m toujou vin la? Èske nou vle m toujou vin la? Nou dakò m toujou vini? Men se pou nou tande, tande. Vwal siyifi kache, sere. Lè w vwale yon bagay, ou pa ka wè l. Yo di tanp lan te gen yon vwal ou pa t ka wè dèyè l. Tankou sa la se yon vwal li ye la. Kay ki dèyè m nan la m pa ka wè l, li vwale. Lè m gade m pa wè l. Au delà de la voile, sa se yon vin yon vwal, m pa ka wè l dèyè l. Si l gen yon ti tou sèlman ladan l, m ka wè kay la, l pa vwale ankò. Paske m wè l. Nenpòt ti tou k pèse la, menm lè tout sa bare, depi gen yon ti tou k pèse ladan l, epi m gade m wè kay la, pa gen vwal ankò, paske l pa kache, l pa sere. Paske pandan m kanpe la, m ka di kay la wouj oubyen l ble, paske m wè l, li pa vwale. Sa fè m konprann, lè yo di yon fi vwale, se pou fi a mare tèt li, cheve l pa gen dwa parèt. Kesyon w ap met ti cheve dèyè, w ap fè ti chèlbè, ti radòtay, kretyen pa nan bagay konsa. Se vwale yo pou w vwale tèt ou pou w mare. Tèt ou e tèt ou yo pou w mare. W ap met ti cheve deyò, w ap vin fè ti chèlbè, vin rale kò w la pou moun wè w fè stil. Kretyen pa nan fè stil, e te legliz avè m la. Kretyen pa nan fè stil, lè w achte gwo mouchwa mare tèt ou. Ou vwale yo pou w vwale. Ou kite ti cheve dèyè, ou pa vwale. Se yon radòt ou fè, maskarad ou fè. Se yon grimas, kòmanse ranje tèt ou. Kòmanse ranje tèt ou, ranje tèt ou, ranje tèt ou. Si w pa ranje, kòmanse ranje, e sa pawòl la wi. Kòmanse ranje, demare tèt ou, remare tèt ou. Èske jan tèt ou mare a li pa bon? Non, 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 non. Si w pa ka ranje l, lòt la, veni va ranje l. Kòmanse ranje cheve w. Epi mete ti bout twa, fè ti chèlbè. Penyen ti ke, lage ti twa ti cheve bò isit la. Pou yo vin wè w, sa se radòt. Kretyen pa nan chèlbè sa yo. E mare yo pou mare tèt ou vwale. Vwale nou, e pa vin fè stil, vin mare, pran ti mouchwa met bò tèt, vin mare, vin lage ti cheve la devan vizaj pou yo wè. Sa e pa lè w pral nan disko, e pa lè w pral nan plaj biblik, e pa lè w pral flannen, e pa lè w lakay ou, e pa lè w fè manje lakay ou. Depi w vin nan prezans Bondye, mare tèt ou vwale. Se menm zafè m la wi. Lasèn vin bay maten. Prepare w pou pran pen pou manje, manje pen. E lasèn nou vin bay maten an, lasèn nou vin bay. Se legliz avè m la wi. Lasèn vin bay. Kominyon n ap fè la, n ap fè la kominyon ansanm. Se legliz avè m la wi. Bay, bay, pran ti bout twal, yo lage sou bò tèt isit, pil cheve. Sa se radòt salte. Pran ti bout twal mare bò tèt. Lavi pa di bagay konsa. Ou pa menm bezwen met anyen menm. Bay pran ti bout twal mare, ti cheve, bagay, tèt bòchèt, bagay. Ou pa menm gen bèl cheve menm, pitit. Mare tèt ou non. Ou wè ti jèn fi ou pa mare tèt ou w ap pale an lang radòt w ap fè. Pou mwen radòt salte. W ap pale an lang pa pou mwen sa. Si se tèt ou yo pou mare. Timoun yo depi yo piti mare tèt yo. Met bon ti rad sou timoun yo. Timoun yo met ti ti filye. Depi kòmanse gen 5 an. Mare l. Ou wè jodi a, yo pa dakò anndan legliz, yo pa dakò met pantalon sou yo, men timoun nan pantalon sou li lakay la, yo vin avèl, ey timoun piti. Sa se moun ki gen vye grimas, vye jèm satan anndan yo. Ou pa ka di se timoun piti w ap met pantalon sou li. Pitit kretyen an depi l fèt, se pou Kris li ye. Amèn legliz la. Se sa k fè il y a qu'est-ce qu'on appelle hypocrisie legliz. Wou! M mande Bondye yon bagay, m pa konn kilè l ap fè l. M mande Bondye yon bagay, m pa vle deranje l non, m konn kilè l ap fè l. Se pa kite m fote nan koze legliz. Mete m sou yon tèt mòn tankou Elize, pou m fè tout vi m la m chita m pa janm desann anba. Tout moun ki bezwen yon konsèy vin kote m ba ou l, epi m pa konn afè legliz. Gen twòp ipokrizi legliz. Gen twòp ipokrizi anndan legliz. Gen twòp ipokrizi anndan legliz. Ou yo avè w yo la yo se pa yo. Se yo se pa yo. Y ap bay lamen avè w se pa yo menm vre. Lè yo devan w yo pale byen dèyè w kou yo sòti deyò a sa y ap di sou do w pa ka sipòte. Non non twòp ipokrizi anndan legliz. Non mezanmi non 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 non. Nou bezwen pou n gon legliz. legliz ki sanktifye, yon legliz ki pirifye, yon legliz k ap mache dan la sente, dan la sentete. Se legliz avè m la, se legliz avè m la, se legliz avè m la, se legliz avè m la. Se sa fè bon bagay w ap wè, anndan legliz yo di, fi legliz pa met pantalon. Tande byen, yo di fi anndan legliz pa met pantalon. Tout moun la konsa. Jèn fi pa met pantalon. Yo di pa met pantalon paske pantalon se abi gason. Manti. Pantalon pa abi gason. Sa se mwen k ap pale. E konsa m anseye legliz mwen. Si se pou abi gason, tout fi te mèt pantalon sou yo. Nou pa met pantalon la paske se abi gason. Se paske lè nou mete l sou nou, li pa diferansye nou ak lemond. Piske m diferansye ak lemond, m pa gen dwa met pantalon sou mwen. Mwen dwe met jip sou mwen. E m ap di w sa, madan pastè, gen moun ki pa konprann sa. Jan w wè pantalon an li fè apèl avèk tantasyon, gen jip tou met sou w li fè apèl a la tantasyon. E pandan n ap di moun pa met pantalon sou yo anndan legliz lan, se abi gason. Pandansetan ke ou mete souvètman mari w sou ou, ou mete slip mari w sou ou, ou mete chemizèt mari w sou ou. Gen moun ap met mayo mari yo sou yo. Manti m fè, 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 manti m fè la. Pandan w lakay ou met mayo mari w sou ou, sa pa peche. Ou met chemizèt li, sa pa peche. Ou mete souvètman l sou ou, sa pa yon peche. Ou pran sandal mari w foure nan pye w, sa pa peche. Men se pantalon ki abi gason. Ipokrizi vre mesye. Gade ipokrizi legliz la mesye. Gade ipokrizi legliz la. Fò nou kòmanse chanje sa yo. Si n ap leve kont abi gason nan tout bagay. Sèvitè, pa deplase menm rete la. Rete la. Mwen sa legliz la. Men ale, men ale, wi. M p ap fin sijè, m p ap gentan fin sijè a non. Paske e nan pen m ye, pou m arive nan koup, pou m pran san, m p ap gentan. Yon lòt lè m ap tounen vini. Se legliz avè m la, en? Men maten n ap ret nan pen an. Konbyen moun ki dakò manje pen an la maten an la? Konbyen moun ki manje pen an la maten an la? Amèn wi legliz la. Amèn wi legliz la. Tande byen. Tande. Tande. Sa m pral di a la. Que l'esprit de la prophétie, paske m kwè nan sa anpil. Fòk gen pwofèt, lè nou ap pale, pou gen pwofèt ki di, ainsi parle homme de Dieu, ou manti, oubyen ou se verite. M bezwen yon pwofèt konsa. Men lè m ap pale sa m ap di yo, m konn se yon verite wi. Depi w kanpe w di m manti se yon verite, se m ap pran pwofèt la met sou do m, mete l deyò. A m pa nan bagay la men vye pwofèt, pwofèt ame selès, bagay sa yo, se pwofèt k ap pale. Paske mwen menm m ap pale de la part de Dieu. Gade m pral di w yon bagay, tande byen legliz la. Tande byen. Bon sa m pral di a la, m pa bezwen amèn pou li. Pa di amèn. Sèlman tande l. Epi make l. Sonje gon sèvitè ki te pase la. Se pa li ki te pale, men Lespri Bondye nan li te di w yon bagay. Tande byen. Kèlkelanswa moun ki pa respekte lè sèvis li p ap sove. M di nou pa di amèn. Kenbe l konsa, kenbe l. Kèlkelanswa moun ou wè lidè a te di sèvis la a 7 è, ou vin a 7 è 3 ou pap sove. Sèvis la 7 è 30, ou vin a 8 è, ou mèt vin pale an lang la se yon demon k nan tèt ou. Depi w pa respekte Bondye, Bondye pap respekte w. Paske lè w wè nou lanse yon sèvis, lè w wè nou, oh gade, lè w wè gon lè sèvis bay, se Letènèl menm ki di sa. Lè nou bay yon sèvis pou legliz la, mwen desann ak pouvwa mwen kanpe m ap tann nou. Chak sèvis nou mete mwen desann, m chita m ap tann nou. Nou fè m kite twòn mwen, m chita m ap tann nou. Se nou k te di m 7 è, se nou k te di m 8 è, se nou k di m 9 è. Mwen kite twòn mwen ak lapè m desann m ap tann nou. Nou ret lakay m ap okipe afè nou, n ap jwenn avè m. Lè Bondye, lè nou bay yon lè pou legliz la, 30 minit avan se pou nou la. Wow! M sonje yon lè, m sonje yon lè, m pwograme m al sou lamontay a 5 è aprè midi. Epi li 5 è, nou legliz la nou rasanble pou nou moute mòn nan. Epi Bondye desann. Men Bondye ap pale pou l di, depi nan 4 è, li okipe mòn nan l ap tann nou kote nou. Paske l gon randevou avè nou. Bondye gon randevou avè w. Demon sa k pa vle respekte lè sèvis la. Demon sa ki pa vle w respekte lè sèvis la. Tande, kèlkeswa revèy, pwogram, kèlkeswa nan gwoup ou te ye, nan gwoup dam, gwoup de la jenès, lè a depi w wè yo bay, Bondye desann ap tann ou. Waw! Kounye a ann ale, kounye a ann al ansanm kounye a. Èske legliz avè m la? Kriye beni swa Jezi. Kriye beni swa Jezi. Konbyen moun ki vle manje pen an maten an la? Konbyen moun ki vle manje pen an la maten an la? Konbyen moun ki vle manje pen an la maten an la? Men gade, m pral di nou bagay ki fò la maten an, moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Nan liv de Danyèl, Danyèl di sa. Li di ke mesye yo pral espere pou yo chanje tan an ak epòk ak peryòd. Ou konnen sa. Gen moun k ap tann gon tan k pral chanje, gon peryòd ak epòk ki pral chanje. E poutan chan, tan an chanje sou nou lontan. Gon varyasyon de tan ki fèt. Nou menm kretyen, e pou nou sòti ladan l. Amèn, legliz la. Sa fè m ap di nou bagay, lè nou rete nan la parole de Dieu, moun ki fòme nan la parole de Dieu, li pa swiv sa tradisyon ap bay, men swiv sa Labib di. Èske legliz avè m la? Èske legliz avè m la? Sa fè m ap di nou bagay, anndan pen an n ap manje a, legliz gon bagay li bezwen fè. Nou vle lontan pou legliz gen pwòp lekòl li. E pa lekòl pastè non, lekòl legliz la. Ki diferans ant lekòl pastè e lekòl legliz? Tout pastè gen lekòl, men legliz yo pa gen, legliz yo pa gen lekòl. Paske lekòl pastè se pou li li ye, se li ki fè lekòl li. Men li vin sou non yon enstitisyon an, men yo di tèl legliz, legliz kretyèn, se legliz tèl pastè. Men li pa lekòl tèl pastè, men li pa lekòl legliz la. Lè se lekòl legliz la, se legliz la ki administre l. Lè se lekòl legliz la, se fidèl legliz yo vin ladan l. Lè se lekòl legliz la, e pa sa edikasyon nasyonal bay. Men se sa Labib di n ap anseye ladan l, melanje avèk sa edikasyon bay. Se nou ki avè m la. Tande byen, fòk nou siveye letan, paske letan bay pwoblèm. Men se legliz avè m la, wi. Mwen ba nou bagay pou nou wè. Tande byen. Depi lè nou lekòl, kisa yo di? Yo di ke lè nou lekòl timoun, m kòmanse bliye bagay sa paske m kòmanse granmoun. Yo di ke la terre est ronde, hein? La terre est ronde. Ah, ok. Yo di la terre tourne, kisa? Autour du soleil. Yo di la terre tourne autour du soleil. La science scientifique, yo di solèy la, li, sa fè li kanpe, epi tè a l ap vire. Pandan tè a ap vire tou an, e sa k fè vin gen fènwa, e sa k fè vin gen kote l leve. E sa mesye yo di. Labib pa di nou sa nou menm. Nou menm lè n al lekòl, yo di nou salte sa, nou pa ka repete l nou menm, paske Labib montre nou latè kanpe, se solèy la k ap mache. Sa fè nan liv de Jozye chapitre 10, Bib la di gon batay ant Jozye ansanm avèk, alelouya, ansanm avèk Amalèk yo, gon batay ki pral fèt. Men pawòl la di, pandan Jozye kanpe, pandan gen kat wa k met tèt ansanm pou y al atake Jozye, Bib la di Jozye di solèy la kanpe, li kanpe. Si solèy la kanpe, li t ap mache. Si solèy la kanpe, se li t ap mache. Li di lalin nan rete an plas. Lalin nan rete an plas. Se tè a lalin li kanpe, se tè a k ap mache. Se solèy la k ap mache. Se pa tè a ki vire. Se solèy la ki vire. Kounye a, salte sa yo pa repete l. Apati de jodi a, piga nou janm di sa ankò. Menm lè syantifik la ap pale, li di tè a se li menm ki vire otou solèy la. N ap di non, se solèy la ki vire. Ah, m bezwen amèn pou sa la, m bezwen amèn la. M bezwen amèn la. Se legliz avè m la, hein? Ah non, se pa mwen. Se pa jwèt monchè. Se sa k fè w vin tande. Fò w gen zòrèy pou tande. Lòt bagay ankò, nan kase pen an, nan kase pen an. Tande byen, paske men m ap di nou sa. Mwen menm, nan kèk jou lè m ap vin la, se konsa m ap fè l. M pa tèlman, lè w wè mesye ap preche, w ap di gwo vye mo yo, se nève m kòmanse nève, kòmanse nève. Depi m kòmanse nève, m ap kòmanse lage gwo vye predikasyon nan kòt nou. Men gen de lè fò m ba nou bon ansèyman pou nou konn kiyès nou ye. Paske mwen fò m di nou sa, mwen m kwè nou yon pèp ki fòme. Sa fè m ap di fò konn ki moun w ap imite. Se pa tout moun pou imite. Gen moun pou imite, gen moun pou pa imite. Pi gwo moun pou imite se moun ki gen la parole de la vérité, tande. Se parole de la vérité k ap sove w. E sa fè w bezwen pou yon pèp nan zòn nan la. Si yo bezwen verite, se la pou yo vin chache l. Lè yon moun wè w, li di w kretyen, se pa parapò paske w ranpli, men se fason w pale. Sa fè m ap di maten an, mwen menm, pou m sètifye yon nèg apot, se pa di yo di w apot, men se sa w ap deklare, sa w pwone. Paske apot la menm li gen yon pwovizyon. Apot la li pote yon bagay. Apot la pa pale selon tan an. Ou pa ka tande yon apot pou sa w ap tande a, se sa w te konn tande deja. Ou pa ka tande yon apot pou pa pote yon bagay de nouvo pou ou. Paske apot la se yon anvwaye dan le tan ki pote yon mesaj. Se legliz avè m la, se legliz avè m la. Tande byen. Pandan n ap manje pen maten an, m ap di nou sa deja. nou fè antanke kretyen? Tout kretyen ki pale mal ap viktim. Mes frères bien-aimés, la Bible dit dans la création, latè li te vid, se sa? Li pa t gen fòm. Epi, sou tout sifas latè, te gen tenèb sou li. Li te fè nwa. Tenèb la te la avan limyè. Ke Lespri Bondye ouvri zye w pou w konprann. Gen kote fò w poze w pou w tande sa k ap di. Amèn, legliz la. Sou tout latè, te genyen ki sa? Te tenèb, fènwa la avan limyè. Fènwa menm li la avan limyè. Labib di Bondye desann nan premye jou a. Bondye pa kreye fènwa, men l fè yon separasyon. Labib pa di Bondye kreye fènwa. Li di Bondye desann nan fènwa a. Li separe fènwa a. Li rele pati fènwa a nwit. Li rele pati limyè a jou. Nan jou, nou jwenn lematen. Nou jwenn leswa. Men piske lematen li an priyorite. E sa k fè w ap wè ke sa m ap di a la, ou bezwen pou konprann li byen. Ke Lespri de Dye fè w konprann sa m ap di a la. Paske m vle w sezi sa m ap di a la. Nan yon jou, genyen nwit. Nan yon jou, genyen maten. Se yon maten, se yon nwit ki fè yon jou. Men maten an espesyalman yo rele l jou. Se menm jan, gen gason ki se lòm, gen fanm nan tou ki toujou lòm. Men ou di gason, lè w di lòm an jeneral, ou jwenn fanm, ou jwenn gason. Men depi w di òm, ou wè sèlman gason. Sa fè depi w di jou, ou wè maten sèlman. Men lè w di jou nan yon sans jeneral, ou fè apèl ansanm avèk lanwi epi lematen. Tankou aktyèlman la li jou, li jou. Lè yo di l jou, se 24 è de tan k parèt. Sa vle di depi yo di l jou, gon nwit ki fè aparisyon, ki pote 12 è de tan, gon maten ki fè aparisyon, ki pote 12 è de tan. Se sa k fè yo rele jou a mèkredi. Mèkredi an li gen nwit, li gen maten. Men se yon sèl mèkredi a, yon sèl jou a, ki pote nwit, ki pote maten. Dye desann nan mitan fènwa a, li separe, li pran 12 è de tan pou l fè sa. Li separe fènwa a, epi l fè maten an. Epi li di sa se premye jou a. Yon nwit genyen 12 è de tan. O, alelouya! Yon nwit genyen 12 è de tan. Yon maten genyen 12 è de tan. E la parole de Dieu dit, Dye fè, alelouya, lalin, etwal yo, pou prezide ki kote? Ala! O, le Sòm 103. Dye fè etwal ansanm avèk kisa? Lalin nan pou prezide a la nwi. Epi l fè le solèy pou prezide kisa? O jou. Ale, sa genlè pa avè m nan maten an la. Li fè le solèy pou prezide o jou. Depi gen solèy se maten. Depi gen solèy se maten. Depi gen solèy se maten, se jou. Depi genyen lalin, depi gen etwal se lanwit. Men kite m di w yon bagay, lasyans gen pwoblèm avèk Bondye. Lasyans, nèg yo dakò pou nèg yo vin kanpe anfas Bondye. Nèg yo pran mwatye fènwa, yo pran mwatye limyè, yo rele l nwit. Yo pran mwatye fènwa ankò avèk mwatye limyè, yo rele l maten. Legliz sòti nan demagoji. Legliz, lè a rive pou nou sòti nan demagoji. Ou pa ka wè yon moun a inè, yo rele inè apremidi pou di l bonswa. Li pa bonswa, se bonjou pou di l. Ou pa ka wè yon moun avèk, se legliz avè m la, se legliz avè m la, se legliz avè m la. Si m manti, di m manti non. Si m manti, vin pran mikwo a nan men m non. Ou pa ka wè yon moun a twazè apremidi pou di l bonswa. Se bonjou pou di l. Paske l poko fè nwa, poko gen lalin, poko gen etwal. Lapè Bondye avè w legliz la. Ou pa ka kwaze yon moun a katrè di maten pandan gen fènwa pou di l bonjou. Se bòn nwi pou di l. Se bonswa pou di l. Depi w kwaze yon moun a twazè di maten, li poko jou, li poko maten. Sa yo rele twazè di maten an, li pa twazè di maten vre. Se legliz avè m la, se legliz avè m la, se legliz avè m la. E sa m vle m aprann pou nou konnen. E sa k fè ann Izrayèl, tan an pa kontwole menm jan avèk nou. Si Si w al gade pou wè, y ap di w vè nevyèm è, ki se sa yo rele 9 è di maten an, vè twazyèm è, yo di vè twazyèm è, ki 9 è di maten, twazyèm è, yo di vè sizyèm è, yo moute Jezi sou kwa. Yo di a sizyèm è, yo di pral gon tenèb ki pral bay sou tout latè vè sizyèm è. Se sa yo rele midi a. Se sizyèm è li. Poukisa yo di sizyèm è? Paske sa yo rele 7 è a, se 1 è di maten. Sa yo rele 8 è a, se 2 è di maten. Paske li fèk jou, li fèk maten. Maten an fèk parèt. E se legliz avè m la, en. Mete bon sans pou konprann sa m ap di a la. Sa yo rele 9 è a, se 3 è di maten li ye. Selon Labib, selon sa Bondye mete. Men lasyans korije l. Lasyans ba nou yon lòt bagay. Legliz, reveye nou. M t al fè yon maryaj yon kote. Andedan Mibalè, yon ekip moun ki sòti Petyonvil, Limena, m t al yon vizit. E lè yo ban m mikwo a, m salye yo, li inè. Men m di yo bonjou. Limena yo manke blaze m. Tande, e pa fot m fè, m konn sa m di a. Ou nan verite w, mwen m nan verite pa mwen. Yo rete nan mitan legliz la wi. Bonjou, kilè li ye la a pas? Bonjou se bonswa. M korije kaye yo. Yo konprann se yon ti predikatè andeyò. Mwen m pa predikatè andeyò. M pa predikatè mòn. Non. E m ap di nou sa jodi a pou tout moun ki a tande sa m ap di a la byen. Homme de Dieu, servante de Dieu, nou menm ki la pa gen kay moun andeyò, moun nan vil. Depi w pote onksyon Bondye, w gon onksyon entènasyonal. Ou se yon moun entènasyonal. Pa gen kote w pa pale, pa gen kote w rive moun pa anvi tande w, pa gen kote w rive moun pa kontan wè w. Nou bezwen pou nou manje pen an maten an. Moun ki manje pen an. Amèn. Amèn. Lè w manje pen an, se lè w fè sa Labib mande. E sa fè yon sèl pen, pa de pen. Yon sèl pen san leven. Leven senbolize le peche. Leven senbolize le mensonge. Pawòl w ap tande a pa gen mansonj ladan l. Depi pawòl la gen mansonj, li gen leven ladan l. Fò w kouri dèyè leven sa a. Pawòl la pa dwe gen leven ladan l. Amèn legliz la. On sèl pen. Konbyen moun ki vle manje pen an la maten an la? Konbyen moun ki vle manje pen an la maten an la? Epi m pral tèmine sou pawòl sa a. Dezyèm bagay la, lè Jezi fin pran pen an bay yo, li di se pou manje yon sèl pawòl. Ou dwe pale menm jan avèk sè a. Se pou nou pale menm jan. Nou dwe pran yon sèl ansèyman. Moun pou tande se moun pastè w bay lòd pou tande. Pastè w konnen moun sa, li tande moun sa, li di w mèt tande l. Menm lè w ouvri radyo, e pa nenpòt predikatè pou w tande. Paske sa l ap di a, li gen leven ladan l. Paske depi w tande yon pawòl se manje w ap manje. Ou pa ka manje nenpòt bagay. Gen bagay predikatè a fin di l nwi lespri w. Li bwouye w. Se yon sèl pawòl legliz la dwe manje. Nou dwe pale menm jan. Nou chak ki la nou pa ka di yon bagay menm jan. Nou dwe pale menm jan. Amèn legliz la. Sa se fòmasyon li ye. Hein, nou dwe pale menm jan. Nou dwe gen yon sèl pawòl, yon sèl langaj. Amèn legliz la. Si m vin la, mwen se Paul Bazin. Mwen se Paul Bazin. Mwen se legliz de Jezi Kris inivèsèl. Mwen se Paul Bazin. Men asanble nou sòti a, asanble nou sòti a, li dirije pa reveran pastè Loubens. Fò w pale byen. Ou pa ka di w sòti nan legliz pastè entèl, pastè entèl pa gen legliz, se ou k legliz la. La pa legliz. Ou pa ka ret lakay ou pou di w ap vin legliz la, ou fè fot, ou pa konn pale, ou se yon bègwè, ou pa moun ki konn lapawòl. Nou bezwen pou n aprann pale. Depi m bò isit la, m ap fè nou aprann pale, se pou n aprann pale byen. Epi se, gade, se pou nou rive sou lòt. Chak lè nou tande yon bagay, nou wè se verite. Depi moun nan fè fot, se pou nou di w fè fot, se pa konsa yo di l. Pou nou ede lòt. Se sa k levanjil la la wi. Ou pa ka sot lakay ou pou di w ap vin nan legliz la la. Non, ou se legliz. W ap vin nan lye de lapriyè. La se yon lye de rasanbleman. Se pa la legliz la ye. Se nou ki legliz la. Legliz la se nou. E sa k fè Bondye pa abite nan sa. Sa se pou nou l ye. Sa se pou nou l ye. vle. Gade, se nou vle. Paske la se pou nou li ye. La se yon lye ke nou fè pou nou adore. Lye sa pou nou adore a, se legliz la vin adore ladan l. Gade, Bib la di kote de twa reyini, Jezi di kisa fè? Men omilye de nou menm mwen la. Kote de, kote twa reyini. Kote pa gen de twa li pa la. Depi nou fin sanble pa gen anyen la, pa gen anyen la. Sa pa anyen. Sa pa, e mwen di sa, sa pa anyen. Nou dwe gen respè pou li paske nou adore Bondye ladan l. Men Bondye pa abite la. E sa fè gen anpil moun ki gen respè pou anndan latye legliz la, ki pa legliz la vre, men yo pa gen respè pou vrè legliz la ki se kò yo. Yo pa vle pale nenpòt pawòl la, men lè yo lakay yo, yo di nenpòt pawòl ak bouch yo. Si yo ta vin la, ou ta ouvri yon mizik anndan la, yon ti rabòday, e moun ap rabòday, bay lemonn. Ay, pitit madichon ap pran w. Bondye ap pete fyèl ou anndan legliz Bondye a. E poutan lè w anndan lakay ou, lakay ou, ou tande mizik la, ou danse, moun pa wè w. Legliz ap danse, legliz ap ponpe. Pitit, reveye w, sa pa legliz.